Toujou, n ap panse ke se lè pou nou te tande mesye a. Men stay tuned, hey, rete branche. M ap prale e n ap kontinye avèk emisyon an. Men pa bliye se son jèn, se la pou l fè mesaj la paske se yon vwa ki trè legal, ki trè ekoute. Akila Saint-André. Bon, nou di bonswa tout oditè, oditris Radio Mélodie Inter. Jodi a, se yon plezi pou nou nan stasyon an, pou nou pote bon bagay pou nou. Sentane, ou se nèg ki bò yo ye la? Bon, espesyalman, m se nèg Bòl Sen Nikola, men m ap evolye Pòdepè. Ok, w ap evolye Pòdepè. Men poukisa w chwazi vin viv Pòdepè? Bon, rezon k fè m vin viv Pòdepè, m te vin fini klas enferyè yo Pòdepè, epi m tou kontinye avèk inivèsitè mwen. Epi pa rapò tou avèk efò ke n ap fè, nou jwenn majorite moun ki sanse ankadre nou nan vil la, epi nou sanse rete la pou nou ka bay pèp la sèvis, bon jan sèvis. Èske ou ka di nou objektif Lè di objektif lan, se bi prensipal ou nan Radio Mélodie Inter? Bon, m kapab di moun yo, bi prensipal espesyalman m la jodi a, se pou m kapab pale yo enpe de reyalite pwodiksyon. Majorite moun konn tande l, men yo pa konnen kisa k reyalite. Ok. E an yon mo, just an detaye pou moun yo sa k reyalite a. Bon, nou konnen deja reyalite pwodiksyon li menm se yon gwoup jèn ki te mete tèt yo ansanm pou yo te kapab fè de bagay ki vrèman bon e ki satisfezan avèk popilasyon an. E se sa k fè m ap salye, anvan m kòmanse, m ap salye Ogens River Utilis ki se sekretè jeneral nou, k ap tande m la, l gentan di m ke l ap tande nou la. Anndan reyalite nou gen plizyè bagay ke nou fè. Nou gen plizyè bagay ke nou fè, nou vann e nou moutre moun yo fè tou. Men espesyalman jodi a nou vini la, se pou nou kapab prezante moun yo, e se ke yon bon pomad ak yon savon ke nou fè nan moman an la ki vrèman ap vale teren. Ok. E lè w di nou fè yon pomad la, ak kisa nou fè pomad sa? Èske ou ka detaye pou moun yo oubyen gen bagay ki dwe sekrè? Non, nou ka detaye l, nou ka detaye l. Sa vle di, nou pa fè bagay rasis. Pandan nou vann nan, nou montre moun yo fè l tou. Ok, ok, ok. Men pomad sa, poukisa l bon avan w detaye l? Bon, pomad sa li menm li bon pou cheve k ap kase, cheve ki wouj, cheve ki san fòs. Ok, e ou vle pale de cheve Stéphanie, Merline. Tout medam k ap koute radyo a. Oh, m sonje Merline vre, m sonje Merline. Sa vle di se yon pomad ki vrèman bon e anpil moun kòmanse konnen l sou mache a la tou. Cheve balanse a tout moun sa yo, moun sa yo gen cheve kase. Fabi. Epi moun ki taye tèt yo tou, ta renmen cheve yo vini rapid. Sa vle di sa, nou vann a garanti wi. Sa vle di. Men èske se mistikman, kòman ou ka fè yon cheve moun pouse? Sa vle la rèd monchè. Men li ta sipoze bon pou moun chòv tou, sa pase. Bon, sa vle di, li bon pou chòv, men se pa chòv Bondye fè a. Ah, ok. Se pa chòv Bondye fè a. M ap salye Manouchka ki branche radyo a depi Belus. M ap salye Marc Sender ki branche radyo a depi nan Kasav. Se la 2 moun k ap ekri m sou WhatsApp, sou telefòn mwen. Men pa bliye pwodui an fò n pran mezanmi pomad lan. Pomad lan bon pou medam yo sitou se medam yo. Paske gason pa ka gen cheve kase pou gason ta fè fo. Sa w ta wè? Gason pa ka gen cheve kase pou l ta fè foli pou cheve. Men se fanm ki gen cheve k ap kase yo e m panse Sentanj vin avèk yon pomad pou nou. Men e Sentanj si yon fi ta bezwen e pomad sa nan ki zòn li ka jwenn li? Bon, si ou ta bezwen pomad sa, ou gen 2 kote espesyalman w ap jwenn li. Mwen menm, men w ap jwenn li majorite nan men lòt moun ki revann yo, men lè w achte nan men m, avèk pri w achte l nan men lòt moun ki revann yo, sa vle di l pa menm pri. Ok, men lokal biznis la se? E premye lokal ou ka jwenn nou, se Lakoup, e anfas, kole kole avèk finans lan, anfas legliz Sinayi a. Epi dezyèm lokal ou ka jwenn nou, se nan Kriswa a tou. Men si w gen yon telefòn moun yo kreye, medam yo bezwen la, anpil medam ki bezwen la. Men si w gen yon nimewo ou ka kite pou yo, ki sa ye? Bon, e nimewo m ka kite, Natcom mwen se 42 03 28 46. E si gen moun tou. Rebali ankò, rebali ankò. 42 03 28 46. Lè di 28 la mezanmi se pa yon 20 ak yon 8 non. Se sa nou konn di 28. 28. Wè, se 28, se konsa. Epi tou, m ap bay WhatsApp mwen tou, sa vle di gen moun ki ta renmen wè travay pomad la fè oubyen ki ta renmen wè fòm pomad la gwosè l tou. E WhatsApp mwen se 38 57 03 87. Men e ou pa di moun yo kòman ou fè fè l non, bay moun detay. Bon, e pou pomad la, nou poko rive sou savon, sa vle di, pomad la li menm, li fèt avèk fwi lakay ki se papay, kawòt, navè, fig mi, kokoye, lwil doliv. A mi ka manje wi, bon si gen fig mi. Sa vle di, li vrèman santi bon. Sa vle di, se kòmsi son ti sirèt lè w ap bay li konprann. E si w ap gade bab mwen la, se avè l m sèvi. Sa vle di, m pa renmen gwo cheve, men bab mwen se avè l m sèvi la. M pa vle pou bab mwen menm jan ak gwòs fè, m pa vle pran l. Men e savon, pou sa savon sa bon? Bon, savon li menm li bon pou gratèl, e pou tach. Sitou nan moman gon gratèl k ap fè aktyalite. Wi, se sa k fè moun yo pa kite savon sa menm, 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 menm. Sitou moun ki pè kowona yo konn se yon savon lalwa li ye. Moun yo sèvi avè l anpil nan moman sa la. Men ankò ou ka bay moun yo nimewo WhatsApp la. WhatsApp lan se 38 57 03 87. Ok. Men e konbyen tan nou gen sou mache a depi n ap bay sèvis? Èske se premye pwodui tou nou fè? Bon, e nou pa fè sèlman premye pwodui. Premye sa nou te kòmanse, nou konn fè pèmanan, e likid, se sa yo ki te premye sou mache an. Ah, ok. Epi majorite lòt bagay, men tankou savon, pomad, sa yo nou te konn fè yo an prive toujou pou nou te kapab. Nou te kòmanse depi 2015, men nou te konn jis ap fè pou moun pou nou te kapab wè efikasite a anvan nou te anvayi mache a. Ok. Ou se youn nan reprezantan oubyen ou se PDG pwodui sa a? Wi, mwen se PDG, se mwen menm ki te fonde gwoup la. Ah, ok. E gwoup la li menm li te premye kòmanse l, se nan sinema nou te kòmanse, sa vle di nou gen kèk bèl feyton ke nou lage tou. Ok, ok. Nou fè feyton osi? Wi, nou fè sa. Si yon moun ta renmen wè kèk feyton, li ka ale sou Réalité Production epi sou YouTube. Li kapab wè sa nou lage deja. E jiska prezan tou nou toujou enkli moun. M gen enpresyon ou gon bèl ti mizik wap soti tou wi. Ah, nou gon ti mizik ki deyò a. M pa vle pale bagay la pou moun tande. Mwen gen nan kè m. Nou pa gen yon sèlman yon grenn mizik non, mwen menm m gen yon grenn ki m prèske chante pou mwen sèl, men gwoup la li menm li gen plizyè mizik ki li sòti deja. Ok, ok. Pa bliye gwoup sa li menm li sou pye depi 2015, n ap bay sèvis e jiska prezan nou toujou la. Saint-Ange, e avan ale e just e rebay nimewo telefòn nan pou moun e ki bezwen yo, pou ka rejwenn ou. Paske m gen enpresyon se pa kite w al la jodi a la, ou ka moun. E fòk nou ale paske nou gen repetisyon feyton nou k ap pran imaj demen si Dye ve, fòk nou ale. A ki lè w al repetisyon la? A 4 è la m gen nan repetisyon, gen moun yo ki ta ap rele prezidan kote w ye, kote w ye, e n ap tann ou. Nimewo telefòn yo, Natcom nan ankò se 42 03 28 46. E WhatsApp la se 38 57 03 87. Yon moun ki ta renmen wè foto pwodui yo epi efè ke yo fè tou, e li kapab ekri nou sou WhatsApp epi n ap fè l wè sa. Epi li ta bezwen pwodui an gwo ou an detay tou, l ap kapab jwenn nan men nou. Ok. Mèsi anpil Saint-Ange. Ebyen ok, nou remèsye tout moun ki t ap tande nou la. Non an se Saint-Ange Fleurinel, epi gen anpil moun ki konnen non aktè a tou ki se enjenyè Tiselo. Dakò, mèsi. M panse ke lè pwodiksyon an kòmanse lwen nan zafè feyton an, m ap kontan nou la. Ebyen, pa gen pwoblèm non, m panse n ap toujou pale. Ebyen ok. Ebyen ok, mèsi, se te yon plezi pou m te nan radyo a. Mèsi paske w te resevwa m.